Hello, hello, bonjou, bonjou, good morning, good morning. Welcome back again to my YouTube channel, Lovely Child of God. E mwen di nou bonjou e pou chak moun ki te pran pasyans pou mwen, avèk ki pa t janm wè ke m poste. Men jodi a m pote yon ti videyo ki vrèman short pou nou, ki se bagay sa m pote pou nou an ki va retire tach nan vizaj ou. Ou menm ki gen tach nan vizaj ou, tout sa w eseye anyen pa mache, ebyen m pral montre w kisa ke m itilize, paske vizaj mwen te gen anpil bouton, m pa t janm te gen bouton. Se paske m vin manje yon chocolate, sa vin fè alèji nan vizaj mwen. Ebyen, m pral montre w ki se lalwa, ki se grenn sitwon, ki se turmeric powder òganik. Nou kapab wè li. And then se yon bòl ke mwen genyen, m pral bat yo ansanm, epi ke m pral mete l nan vizaj mwen, m pral aplike l nan vizaj mwen pou yon prèske 15 minit, apre sa m va lave vizaj mwen. Pandan ke ou va fè sa prèske pou, like, ou ka mete pou 3 jou oubyen pou yon semèn, ou ka fè sa nan vizaj ou chak jou, epi ou va wè kòman li va retire tout tach bouton ki nan vizaj ou. Ok, sa se turmeric la, lalwa, ansanm avèk sitwon an. M sot rache yo, epi m pral aplike l nan vizaj mwen. Epi wè m ap brase l avèk yon kiyè pou m make sure pou turmeric la li brase ansanm avèk li byen. Avèk sa ou gen ou pral met nan vizaj ou an la, li va rete pou 15 minit sèlman nan vizaj ou. Epi apre sa ou lave vizaj ou avèk yon dlo tyèd, ki se yon dlo tyèd. Pa lave avèk dlo ki twò cho, pa lave vizaj ou avèk dlo ki twò frèt. Sa va ede ou anpil, anpil, anpil. Epi, al eseye l, vin tounen pou ban m rezilta kòman li travay. Ok, m pral moutre nou ke m pral pase l nan vizaj mwen kòman li sanble. This is mwen menm, se Lovely Child of God. Nou kapab remake nan vizaj mwen, nou wè tout bouton, tout tach yo. M pral montre nou kòman pou nou aplike l. Epi nan kèlke semèn, lakò 5 jou, yon semèn, nou va wè rezilta. Epi, ou va wè li vin dry nan vizaj ou, li va seche. Kounye a w ap vin kite l pou 15 minit sèlman, jan w wè m di nou an. Epi, nou va wè kòman n a jwenn rezilta. Si w te renmen ti videyo sa, ou te renmen wè sister nou Lovely Child of God, kite yon kòmantè, kite yon like, ou poko abòne, ou fèk tonbe sou chanèl la, abòne, paske se konsa ke nou va ankouraje m kontinye pote bèl ti videyo pou nou. Kite yon like, kite yon kòmantè, pataje, e konsa pou yon moun ki te gen bouton li pa konn kisa pou l retire yo, ebyen se konsa ou va jwenn kòman pou yo retire bouton nan vizaj yo. Ebyen se sister nou Lovely Child of God, nou va rewè ankò nan lòt pi bèl ti videyo ankò. Dakò, mèsi, babay, Bondye beni w. Paske m deja moutre nou tout step yo deja, mwen te gentan moutre nou kisa m itilize. Kounya la, sa se zong mwen, m pa vle itilize l avèk dwèt mwen. So, kounya la m ap brase l epi m ap aplike sa. Nou tout konnen sa. Sa depan de, gen moun ki vle itilize glove, pou kounya m pa gen glove, e sa fè m itilize sa. Kounya la w ap aplike l konsa, wè. Tankou w ap masakre vizaj ou, wè. Like this. W ap masakre vizaj ou. Pa bliye ke se lalwa ke li ye.